Sa pa fake la non menm. A orijinal la, sa pa fake menm. Sa ye, m grangou, dòmi nan je m. Depi yè menm gon kòk k ap chante anndan vant mwen menm. Menm kokoriko a l pa menm ka byen di. Kòk k ap chante anndan vant ou, on ti bèk k ap chante anndan vant mwen. Pa blag non menm. Se pa patwon wi papa. Bon, gad gwosè vant misye, w ta di m nèg ki sot manje bikabonat. E pa blag non min. Gad vant pa ta mode non. Patwon gen bagay nan men li. N al vòlè lakay li non. Sa w di baz? Al vòlè, mwen menm ki pral la. Ou genlè mèt al bouko. Misye gon dènye chyen anndan frè m. Li gwo, li gra, e l mechan. Pa gon nèg bò isi an la k pa pè al lakay patwon sa non. Mande misye, wè, m gen lenpresyon e nou k chyen, e nou k chyen an wi. Chyen lakay misye pa konn ret grangou non menm. E nou k chyen an la wi. Blag. Vye wout sa pa menm bon menm non. Vye wout sa pa menm bon. Ti mesye n anfòm? Anfòm, anfòm, wi papa. Ah, machin mwen an pann, machin mwen an pann. Ah, vye wout la pa bon menm non. Patwon santi bon. Patwon vrèman, patwon santi bon, li gen kòb li. Kilè pou m pran misye menm? Sa bon dènye modèl kay. Yo, yo, yo. M gon ide men, m gon rèd la, m pa gen anyen pou m fè demen maten non menm. M pa menm pale de grangou, wè depi w di ide a, bèk mwen gentan prè. Yo ban m di w yon bagay. N ap vire kay patwon. Nou konnen nèg sa yo depi yo tande antrepriz yo boule, yo franchi. N ap pran ti biznis li an. Nou tande yo pete bal nan biznis li an anba a. Tout bagay li yo boule. Tout bagay li yo boule. N ap lave anndan kay misye. Ann ale. N ap parèt an etonan. Lè l di nou. Men sou tèt. Ya. Wè jan nèg la te men sou tèt. Mezanmi, mezanmi. N ap pran nan bouda nou, ann ale. Pran ti kafe mesye. Bay mwen. Bay mwen la. Sa pa bon non. Wi Segi. Kèt mesye. Gabriel li pa twò. Lè m met bagay sa nan bouch mwen an. Sa nou pa ka pale patwon. Kòman sa nou pa ka pale a? Antrepriz ou an patwon. Antrepriz ou an. Nou ap vide bal ladan la. Sa n di la mesye? Bal la vide antrepriz ou an la. Sa pa chyen chyen la. Nou bon. Kafe, se kafe papa. Kèt misye genlè sere pen an. Misye sere. Nou pa bezwen pen. Ann ale, ann ale. Se pa dlo sikre? Ann ale, ann ale. Lwil, lwil, lwil. Kite sa, ann bwè sa nou de pito. Ann sere sa. Apre pou malandren. Wi. Afè n pa bon non malandren. Kot chyen an? Chyen an genlè pa la non. Li dèyè, li dèyè nan jouk lan. Sa n ap fè? Patwon kon misye. Ann fout bay patwon an. Patwon pa gen anyen non. Sèl sa k fout ka fè manje kay patwon an. Mwen fè toujou dèyè. Ah, depi kabann sa ap fè vant li gwo konsa. Ale, ale, ale. Patwon, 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 sa n ye la patwon? Ah, antrepriz mwen an boule lòt bò a la patwon. Kòman antrepriz sa boule a patwon? E sa timoun yo di m wi nan ki te baze la yo. Kijan li boule? Wi. Bon, men m sot pase bò antrepriz sa la, mwen wè yon bann timoun k ap pete ti mamit bò antrepriz sa. Sa w di m la menm? Men, si w wè sa, kò yo. Non, non, ou fin pale, ban m tounen pou yo. Non, m ap koresponn avè w. Ban m koresponn avè w. Fè m fè tout pakou sa. Non, nèg sa yo fè m fè tout pakou a. Yo fè m fè tout pakou sa. M te kite kafe m nan lari.